Bonswa guys, kòman nou ye, kòman nou ye, m swete nou te pase yon bòn jounen. Pou moun k ap gade m premyè fwa, non pa m se Bibin Chipiro ki avèk nou jodi an. Jodi an nou pral fè yon ti pale sou yon, tankou jan nou wè sijè a di a, kòman ou ka rete an kominikasyon avèk Bondye. Se sijè pa mwen avè nou maten an. Dèfwa gen moun k ap priye, k ap di, Bondye, mwen konnen gen bagay ke m ap mande lontan, mwen pa ka jwenn li, m ap priye Bondye pou yon bagay, m ap soufri, men Bondye pa janm reponn priyè m. Men, pandansetan ou vle pou Bondye reponn priyè w, men kisa w fè? Èske w rete an kominikasyon ak Bondye? Bondye di, se vre li di, cherchez premièrement le royaume des cieux et les choses vous seraient données par-dessus de tout. Sa vle di tout bagay yo ap vini apre. Men ou pa ka, dèfwa moun nan konn ap mande Bondye yon bagay, li fèk ap mande Bondye bagay la epi li pa gen pasyans, li pa ka tann Bondye. Li pa gen pasyans. Sa vle di, li tèlman gentan dekouraje, li di, oh, m ap kite sa, m ap jete kò m yon lòt kote, oubyen m pral lage kò m nan debòch. Non. Fò w pasyan. Dèfwa, lè w mande Bondye yon bagay, li poko ba ou l, se pa ke l bliye w non. Se plan l ap fè pou ou. Paske Bondye pa konn an reta, Bondye toujou alè, li toujou a tan. Si w wè Bondye, ou mande Bondye yon bagay, li poko ba ou l, paske nan tan l pral ba ou l la, li vle make sure ke l ap, kòmsi m te ka di w, l ap konkòde avèk tan an. Lè m di konkòde a, kòmsi pou sa m ap mande Bondye a, pa egzanp, si se yon travay m ap mande Bondye. Li konnen ke travay li pral ban mwen an se yon travay ki tèlman eksepsyonèl, ki tèlman yon bon travay. Epi li jis ankouraje, li di, bon, m apral ba w yon machin. Epi si l ta pral ba w travay la nan 1 an, guess what? Li vin ba ou kounye a travay la nan 2 zan. Paske lè sa l ap prepare pou l tou ba w machin a travay la. Dèfwa, nou konn nan lekòl lakay Bondye nou pa konnen. Nou tèlman pa pasyans, nou pa gen pasyans pou nou tann Bondye. Si w vle rete an kominikasyon a Bondye dèfwa, se pou kite w gide pa Lespri. Lè m di w gide pa Lespri a, paske dèfwa ou konn rete konsa. Lè w gen Sentespri nan ou, lè w gen Sentespri Bondye avè w, ou gen dwa rete konsa, ou ta pral fè yon bagay, epi Sentespri fè w santi sa w pral fè a. Oubyen li vin fè w santi ke sa w ap fè a pa bon, oubyen si dekourajman vle pote w, epi Sentespri ap pale avè w, l ap di konsa ke, ah, pa bay tèt ou pwoblèm, pa bay tèt ou pwoblèm, jou prèske, jou pou w delivre a l prèske rive. Si ou se kretyèn, ou pa tande vwa Sentespri, gon bagay ki pa mache. Ou sipoze kite Sentespri, Bondye gide w. Lè e Sentespri k ap gide w, ou pa, ou mache, se sa fè pawòl la di, mache selon Lespri. Paske si nou ap mache selon Lespri, nou pa ka kite ti pwoblèm lavi dekouraje nou, oubyen pou fè nou fè sa nou pa ta dwe fè, oubyen pou nou ap dekouraje, pou nou ap kite sa. Non, lavi a li fèt deprèv. Fòk ou pase pa eprèv la, paske Moyiz li menm li te konnen anpil eprèv avan ke li menm li te rive nan pou l te rive kote l te bezwen rive a. Men sa vle di nou menm ki kretyen, nou menm ki lòm, se pa nou menm ki pa ka soufri. Nou konnen n ap soufri, men viktwa se pou nou li ye, paske Bondye di konsa, Quand le malheureux crie, l'Éternel l'entend et il le délivre de toutes ses de toutes ses problèmes, de toutes ses amertumes. Sa vle di, pandan w ap priye Bondye a, w ap mande Bondye yon bagay, se pou w rete nan sanktifikasyon, se pou w rete an kominikasyon ak Bondye. Paske pa gen kote ou pa ka priye Bondye. Ou gen dwa nan twalèt la, w ap priye Bondye. Ou lakwizin nan, w ap priye Bondye. Ou nan travay la, ou fè yon 5 minit de silans w ap pale a Bondye. Lè w rete an kominikasyon a Bondye, Bondye toujou tande w, Bondye toujou atan, Bondye pa konn, tankou m toujou di l, Bondye pa konn manje kouraj pitit li. M sonje te gen yon epòk, m te konn soufri, m ap pataje yon ti temwayaj kout avè nou. Te gen yon epòk, m tèlman te konn ap soufri, m te konn ap kriye, paske nou konnen lè se fouye, lè w ap rankontre yon seri de bagay nan fwaye, gen de bagay w ap retwouve nan yon fwaye, Fanmi pa ka fè anyen pou ou, manman pa ka fè anyen pou ou, papa pa ka fè anyen pou ou, se ou menm sèlman ak Bondye ki konn sa w ap travèse a, se sèl Bondye ki ka retire w nan sa w ap travèse a. Se sa k fè m toujou di, nan ka yon moun kòmsi k ap soufri, k ap mande Bondye yon bagay, fè Bondye konfyans. Bondye pa konn manje kouraj pitit li. Fè Bondye konfyans. Paske, menm jan chantè a di, lafwa nan Bondye pa anven. Lafwa nan Bondye pa anven. Bondye pa konn manje kouraj pitit li. Bondye renmen tout pitit li. Se sa k fè, lè w ap priye Bondye, fò w konn kòman w ap priye Bondye. Dèfwa, nou konn plis ap panse sou bagay materyèl, nou pa chèche bagay pou nanm nou. Nou bezwen bagay pou nanm nou avan. Paske, si nanm nou pa pwòp, nanm nou pa pwòp, lespri nou pa pwòp pou nou, kòmsi gen yon seri de bagay, nou p ap ka al devan Bondye, nou p ap konn kòman pou nou mande Bondye yo. Paske Bondye li menm, li p ap rete kote ki sal. Pa egzanp, si ou se kretyèn, ou nan tout debòch, ou nan tout vye salte, ou nan pwogram, ou nan yon seri de vye bagay ke w ap fimen dwòg, w ap fimen, w ap bwè alkòl, w ap fè yon seri de bagay, epi ou nan vye debòch ke ki pa fè Bondye plezi. Epi ou rete konsa, ou pral sou, epi ou al mande Bondye konsa, w ap mande Bondye. Non, ou sipoze sanktifye w dabò, ou sipoze al devan Bondye, ou priye. Se kòmsi m ta di w, se kay ou ki te sal, ou netwaye kay ou, fè kay ou pwòp, epi kèlkeswa moun, pou moun k ap vini pou yo jwenn lakay ou pwòp. Se menm jan an tou, kò w, menm jan pawòl la di, kò w se tanp Sentespri. Si Sentespri pa nan ou, Si Sentespri pa, si Sentespri pa nan, pa nan ou, li p ap rete la, li pa, si Sentespri, si w pa gen, si lakay ou pa pwòp, eskize m, si lakay ou pa pwòp, Sentespri p ap ka rete lakay ou. Se, si, si tanp, lè m ap pale de, si lakay ou, m ap pale de kò w. Si kò w, kè w, anndan w pa pwòp, Sentespri p ap ka rete lakay ou. Se sa fè dèfwa nou konn atriste Sentespri avèk pawòl nan bouch nou, nou atriste Sentespri avèk konpòtman nou dèfwa, nou atriste Sentespri avèk fason ke n ap viv. Ou konn ap viv a yon moun paske dèfwa nou kite anbisyon, ògèy, ògèy, anbisyon, jalouzi, e rankin, bagay sa yo, yo pran plas nan lavi nou. Si w bezwen delivre, ou gen frè sa sou kè w, ou pa ka delivre paske ògèy anvayi kè w. Bondye p ap antre kote ki gen ògèy. Sa vle di si w konnen ke ou pa netwaye arenye ki nan lavi w avan, fò w netwaye kè w dabò pou Bondye ka etab vin chita lakay ou, pou l antre nan kè w, pou fè plas nan kè w. Paske si n ap adore yon wa, n ap sèvi yon gran Dye, si n ap sèvi l, fò nou sèvi l pwòp. Dayè li di sa, li di konsa, lè ou rele Bondye, li tande w, lè w frape pòt la, li ouvri pou ou. Men, li di w, ou menm, vini avè l. Li di sa, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Se paske l konnen se li ki ka bay repo a. Lòm pa ka bay repo. Si repo te konn vini de manman w, si repo te konn vini de fanmi, de papa w, frè, sè, lè ou pèdi youn, ou pa t ap janm anpè. Si lajwa w te konn vini de mari w, de fanmi, de pitit ou, lè w pèdi youn nan yo, ou pa t, ou t ap fè tout vi w malere. Se paske lajwa w vini de Dye. Lè, dèfwa lè yon moun te nan vi w li ale, ou pa konnen se petèt se volonte Bondye, se konsa Bondye te vle l. Ou pa goumen avèk sa k pa vle, sa k pa vle viv, yon moun ki pa vle viv, ou pa fòse l. Ou al devan Bondye pou li, ou priye pou li, ou kite, ou remèt dosye a bay Bondye paske se sèl Bondye ki konn chanje sikonstans, se sèl Bondye ki ka chanje kè lòm. Jodi a m vin di nou, mes amours, pou nou trè kominikatif ak Bondye. Bondye pa gon lè w rele l, depi w pale a Bondye, ou bezwen l nan priyè w, ou rele l, l ap tande w, l ap vini, l ap tande w, e l ap aji, l ap reponn priyè w. Se sèlman konn kòman w ap priye. Lè w ap priye, se pou w rete an kominikasyon ak Bondye. Se pou w fè kòmsi ke ou te deplase, kòmsi ou te santi prezans moun nan la, epi ou t ap eksplike sa w gen an, sa k ap travèse. Paske gen de bagay k ap travèse, se ou menm a Bondye sèlman ki konnen l. Se sèl a Bondye ou ka pale l. Se pou w fè w zanmi Bondye. Se pou w tankou ou ta di kòmsi se yon moun ki devan w w ap eksplike pwoblèm ou. Epi Bondye ap pran tout a kè, mes amours. Paske Bondye nou an fidèl. Li pa fè konpasyon de moun. Si Bondye te konn ap, si Bondye te konn ap fè egzanp, lè m di eksepsyon de moun, jodi a mwen menm avè w, se pa nou ki t ap gentan gen chans pou nou jwenn benediksyon ni jwenn delivrans. Se pa nou ki t ap gentan jwenn sov, ki t ap sove, ki t ap geri avèk maladi nou dèfwa. Se moun ki gen lajan, moun ki gen pi bèl ki opòtinite, se yo ki t ap sove, nou pa t ap gen chans. Men se paske Bondye a li menm, li pa nan patipri. Li mache, li avèk tout pitit li. Li di, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Sa vle di, li fè m konprann ke Bondye, Bondye pa, nou pa pou kont nou, Bondye nou avè n. Se sèlman konn kòman ke n ap louwe l, se sèlman konn kòman ke n ap adore l, se sèlman konn kòman ke n ap chèche l, paske Bondye nou an, li ka fè tout bagay. M renmen nou anpil. Se te zanmi nou Bibin ki te avèk nou. Si toutfwa, ou menm k ap gade m pou la premyè fwa ki poko enskri, m ap mande w subscribe, fè sa, abòne avèk chanèl mwen an, epi pataje l, epi pou yon lòt moun ka jwenn yon mo de rekonfò. M renmen nou anpil, ke Bondye beni nou. Se te sè nou Herbine Chipiro sur le pseudo de Bibi Chipiro. I love you guys. Bye..